Nou di bonswa, bonjou, selon ki lè ou pral gade videyo sa. Nou salye w aprèmidi a e nou kontan gen w avèk nou sou chanèl Ti Koze sou lasante elatriye. Jodi a nou pral pale espesifikman sou zafè dyabèt ki ap fè anpil ravaj dans le monde entier. Men avan nou pale sou sa, nou bezwen pou fè yon ti bagay trè trè fasil pou mwen. Abòne sou chanèl la, pataje chanèl la, ba nou yon dwèt gwo pous epi tanpri peze ti klòch la pou ka jwenn notifikasyon lè nou mete yon videyo sou chanèl la. Ok, nou konnen deja, isit Ozetazini kote n ap viv la pa egzanp, genyen plis pase 30 milyon moun ki genyen dyabèt. E genyen plis pase 84 milyon moun ki pre-dyabèt. Sa vle di moun sa yo, yo poko fè dyabèt, men yo nan wout pou yo fè dyabèt, si yo pa pran prekosyon ki nesesè pou yo pran. So nou konnen dyabèt gen 2 tip, gen tip 1 an, gen tip 2 a, gen pre-dyabèt la, so ke nou fèk pale de li. Tip 1 an, ou konnen moun sa li depann li konplètman de ensilin paske pankreyas li pwodui yon ti ensilin tou piti oubyen l pa pwodui ditou. So, sa l pwodui a tèlman piti, li oblije pran ensilin nan menm. Nou konnen ensilin nan se yon òmòn li ye ki ede nou pou nou, lè l antre nan sèl yo, ki pwodui enèji ke ou bezwen. Ke pou sot nan chanm ou nan pou ale nan kwizin nan, ou bezwen enèji. Si w pa gen enèji, m pa kache di w, w ap trennen tankou yon timoun atè a, ou p ap ka fè l, paske m pa konn si w janm wè lè sik yon moun desann, li kòmanse swe, li kòmanse pèl, li vin pèdi koulè l, li pa gen bon sans. Kòmsi se yon bagay ki enpòtan nan kò nou genyen. Men twòp pa bon, twò piti pa bon. So li bezwen nòmal oubyen pre-nòmal as much as possible. Dezyèm nan ki se tip 2 a, tip 2 a moun sa yo, yo menm yo pankreyas yo fè ensilin, men li pa fè ase pou yo pa ta pran medikaman. Yo oblije pran grenn nan. E moun sa yo, yo ba yo sa k rele metformin pafwa, oubyen tou gen moun li sitèl yo pwodui, yo ka manage e yo ka manage fason sik la ye nan kò yo sèlman fason yo chanje e manje yo manje, sa yo bwè, diminye bagay ki gen sik ladan yo, diminye bagay ki gen twòp farin ladan yo, fè egzèsis, yon seri de bagay. Sa vle di chanje vi yo ka ede yo. E nou deja konnen tou, si ou fè jan de bagay sa yo, pa gen mwayen pou yo pa ede. So, sa ki esansyèl, se ke kit ou fè sik, kit ou pa fè sik, ou vle pran prekosyon, paske prekosyon toujou pi bon pase pou al chèche gerizon. So, sa n bezwen fè, se manje byen, fè egzèsis, chanje fason ke nou aji nan sans e chwa ke n ap pran, sitou sou zafè manje, zafè bwè, paske se yo menm ki ap tiye nou, m mèt di. Premye bagay nou ka fè, se fè egzèsis. Egzèsis, mezanmi, nan egzèsis, nou konnen enpòtans egzèsis pou kò a. Se yon bagay ki bon pou tout kalite maladi, pou mantalman, sa vle di, ou pa, si w strese la, youn nan bagay ou ka fè, se al fè yon ti mache. Al fè yon ti mache, gade lanati, m garanti w lè w tounen, anpil panse ap sot nan tèt ou, paske ou vin relax mind ou nan yon lòt bagay olye de sa ou t ap fè a, ou konprann? So, egzèsis pa oblije pou al nan gym, ou ka fè ti mache lakay ou, ou ka chwazi bagay pou fè nan YouTube. Mwen gen yon videyo konplètman sou kòman ou ka maneje strès, ki gen anpil bagay ladan l pou ede w. So, ou ka gade videyo sa pou jwenn plis enfòmasyon. 30 minit egzèsis, 5 fwa pa semèn, nou tout ka fè sa. 15, 30 minit la, sonje m di nou, nou ka divize l an 2 pati. Ou fè 15 minit ale, kou ou rive nan wout ou wè 15 minit, ou ka chwazi pou tounen oubyen ou ka kontinye ale. So, sa vle di, li fasil pou fè 15 minit mache, jogging oubyen fè ti kouri tou piti, sa ki posib pou ou a, yon fason ede kò a. Apre sa, lòt bagay la, se pou nou pa kite tèt nou dezidrate. Ou wè jan m fò? Pa kite tèt ou dezidrate. Mo sa se yon mo m goumen anpil avè l. So, m reyèlman kontan dèske m ka di l byen jodi a. So, nou konnen, pa egzanp, lè w al pipi, ou ka wè kòman pipi a konsantre. Lè l konsantre epi si w bwè anpil dlo, ou ka wè tou kòman pipi a pa jòn, li pa jòn, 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 men li yon ti jan light, li yon ti jan klè. So, se sa ou bezwen bwè, omwen 8 vè dlo pa jou, oubyen ti boutèy dlo yo, ou bwè 8 pa jou. Epi, ou bezwen mete sitwon ladan yo, pafwa gen moun ki renmen sa. Pa ou bezwen non, but li t ap bon pou fè sa, paske gen moun ki pa renmen gou dlo a konsa. On ti sitwon an t ap retire gou ke l genyen an ki fad la, li t ap mete yon ti zès ladan l. So, w ka fè sa pou ede w yon fason pou w ka bwè dlo. Paske rezon k fè w oblije bwè anpil dlo, menm jan w wè pipi a konsantre a, se konsa sik la tou, li konsantre nan kò a. So, lè w bwè dlo a, dlo a vin delye l menm jan ou wè pipi a. So, se youn nan pi bon egzanp ke m wè m te ka itilize. So, evite soda, evite bagay ki sikre, yon fason kapab rete an bòn sante. Epi, lòt bagay nou ka fè se eseye pèdi overweight, eseye pèdi pwa ki, m konnen l pa easy, but sonje, si 5 ou 10% soti nan body weight ou, nan valè pwa w peze a, pral ede sitou moun ki pre-diabetic, dyabèt yo, li ap ede yo anpil, oubyen moun ki fè metabolic syndrome yo, jan de bagay sa yo pral ede nou. Lòt bagay ou ka fè se de redwi stress level ki nan vi w. Li pa fasil, men gen kèk ti bagay nou ka fè pou redwi yo. Pa egzanp, nan vi w, men si se yon ti mache ou bezwen fè, si se yoga ou bezwen fè, si se yon ti meditasyon ou bezwen fè, ou bezwen lè bagay yo twòp, ou bezwen pran ti tan pou ou, pou rechaje tèt ou, pou kapab redwi strès ki nan vi w. M pa konn si ou fimen, si ou fimen, li bon pou ta kite fimen, paske fimen an, li pa bon pou moun ki fè sik, paske lè w fimen an, li vin fè kò a reziste kont ensilin. So, sa se pa yon bagay ke ou t ap bezwen genyen ditou. Pa vle sa, li pa t ap bon pou ou. So, li pi bon pou ta kite fimen an, paske fimen an menm, li tèlman pa bon pou yon pakèt bagay nan kò a, li kreye anpil, anpil domaj nan kò. So, pi bon bagay ki t ap bon pou fè, se kite fimen an, elimine bagay sa konplètman pou wè si bagay yo ta chanje pou ou. Lòt bagay pou n fè, se pou n fè si ke nou dòmi ase. W ap sezi pou wè yon ti dòmi, jan ke l ka fè ou santi, pa egzanp, tankou avan videyo sa, m al pran yon ti nap, m fè yon ti dòmi, epi kounye a m leve, m santi m 20 fanm. M santi m 20 fanm paske m gen yon lòt enèji, paske lè w repoze kò a, menm si l piti, menm si l pa anpil, li bon pou ou nan tout sans. Epi, dwè si w ka dòmi ase. Nou konnen fò w ta dòmi omwen 7 a 8 èdtan pa jou. Li pa posib pou tout moun, men fè maksimòm efò ke w kapab pou wè kòman w ka dòmi ase. Paske sonje, A1C level ke doktè toujou ap tcheke pou wè ki level san ye, e sik la ye a. Sonje se nan nwit li travay, e nan nwit li, kòmsi sa k bezwen fèt, sa kò a bezwen fè a, pou level pou fè l egal ego, se nan nwit li travay. So li bon pou dòmi nwit ase, paske jan de bagay sa yo, e kò a, ou konnen tout sèl ki bezwen rejenere, ki bezwen reprann yo, se lè w ap dòmi sa fèt nan nwit. Se sa k fè Bondye fè pou nou dòmi nan nwit, ki pa toujou posib, men fè efò ke w kapab yon fason pou wè si w ta pran yon ti repo. Lòt bagay nou bezwen fè, se pou nou ajoute fwi a vejetab nan manje n ap manje. Sitou gen bagay ki fè sik ou monte, an nou evite jan de bagay sa yo. Pa egzanp, si w se yon moun ki toujou gen, moun yo toujou di yo gen yon dan dous an anglè, yo gen I have a sweet tooth. So, si w se yon moun konsa, an nou chèche gen bagay Atkins, gen bagay ki gen mwens sik ladan yo. So, an nou chèche yon bagay ki gen mwens sik ladan l yon fason pou ka evite afè bagay w ap manje candy, manje bagay dous, manje chokola tout jounen an, paske yo pa bon pou nou. Manje tankou bagay tankou pen blan, pasta e diri blan, bagay sa yo pa bon pou nou. Nou bezwen manje bagay tankou altènativ yo, ki se tankou diri jòn. Diri jòn, se pa ke l pa genyen farin ladan l, li gen farin ladan l, men li gen mwens farin ke yon diri blan. Gen mwens carbohydrate e konsa tou lè w ap gade yo, depi nan store a, ou ka deja gade pou wè ki valè carbohydrate yon gode diri gen ladan l, konpare diri blan avèk diri mawon an pou wè diferans la. So sa yo enpòtan. So, ajoute anpil bagay manje vè sou manje w ke w ap manje. Mete l nan diri si w pa vle al fè yon lòt chodyè vegetables e separe. Ou ka mete l nan diri a e ou pral manje diri a, li pa pwoblèm. So, legim e vegetables, fwi ki pa gen anpil sik ladan yo, tankou strawberry, blueberry, cranberry, jan de bagay sa yo, yo pa gen. Watermelon, se youn nan bagay nou renmen anpil, men li gen anpil sik. So, ann eseye manje sa ki pa genyen twòp bagay sa yo, e sitou bagay sik yo ladan. Sa yo enpòtan. So, sa ki esansyèl, se ke ann wè kòman nou ka divize asyèt nou pou nou mete, nou gen yon louch diri ladan, kote vejetab n ap manje a, kote pwoteyin nan, paske nou bezwen tout pou nou manje ansanm. Nou pa sipoze gen yon bòl diri epi nou gen yon ti branch leti bò tèt li. Pa ka fè anyen pou nou. Nou bezwen genyen e pa ka, chak kare yo genyen yon bagay diferan. Kare sa, li gen diri, sa gen vegetables, sa gen yon ti vyann ladan. Yon fason pou ede nou, pou sitou pou kontwole sik la nan san nou, paske sa, li enpòtan anpil, mezanmi m yo. So, bagay vè yo, tankou bagay tankou zaboka, jan de bagay sa yo, yo pa gen anpil carbohydrate, yo gen bon fat ladan yo, fat ki bon pou kò a, se yo pou nou manje. Tankou bagay tankou nuts, se pa peanuts non, se pa, kòman yo di peanuts? Anyway, se pa peanuts, men se tankou bagay almond, tankou bagay sa yo. Yo vann chè, but you know what, se yo pi bon pou nou. E tankou cashew, pistachio, bagay sa yo, yo gen mwens sik ladan yo. So yo pi bon pou nou manje yo ke lòt bagay. Yo pi bon pou sik, pou kontwole sik. E legim yo tankou pito manje plis pwa olye ou manje plis diri, paske pwa li gen plis fiber ladan. Li gen low fat, so li pi bon pou ou nan sans sa ke lòt bagay. Youn nan bagay ki bon pou ajoute, avan m di w sa l ye, pa bliye abòne sou chanèl la, pa bliye pataje l e pa bliye ba nou yon dwèt gwo pous. Lòt bagay ki bon e pou ta mete, toujou mete l nan, ou ka mete yon ti tak nan te le maten lè w ap pran, se sa k rele apple cider vinegar. Apple cider vinegar li gen anpil benefis pou sante nou. Ou ka eseye ajoute yon ti kiyè piti a, pa gwo louch la, nan te oubyen nan bagay w ap pran. So, an nou eseye evite manje manje ki gen twòp sik yo. Gade, se pou nou aprann gade lebo, paske yo make ki valè sik per serving. Sa vle di chak serving ou pral manje, pa egzanp, lè w achte yon bwat cookie, li make kalori 120. 120 pa vle di ke se 120 kalori ki nan tout bwat la. Sa vle di li gen dwa 120 kalori pou chak grenn cookie oubyen 2 cookie oubyen 3 cookie. Paske w ap jwenn yon pakèt cookie ki pral gen 120 kalori ladan. So, kèlkeswa sa l ye, kit se ketchup, it doesn't matter, bacon, kèlkeswa sa l ye a, on ji w ap bwè, li di w, men ki valè sik li genyen, men ki valè kalori li genyen, men ki valè potasyòm, oubyen kèlkeswa sa l ye a, li genyen ladan l. Fòk nou pran ti tan pou nou li bagay sa yo, paske yo bon pou nou fè sa, li enpòtan pou nou fè sa, pou nou ka konnen kisa n ap met nan bouch nou. Ann nou evite manje ki gen anpil grès, manje ki fri. M pa di w pa janm manje griyo nan vi w, men nou pa ka fè l toutan. Ou konprann? Pito w manje yon zaboka ki gen anpil fat ladan l, men ki se bon fat, ki p ap monte sik ou, olye w al manje fat tankou nan bagay, nan griyo oubyen nan diri yo ke nou manje yo, ann nou chanje yo. Gen, yo vann pasta ki brown, yo vann diri ki ann achte lòt koulè yo. Evite manje blan yo, paske manje blan yo, yo fè plis domaj nou nan kò nou ke manje mawon yo. So, ann eseye wè, se te pen an, kit se te pasta, kit se te diri a, gen altènativ pou yo, ann nou eseye lòt yo pito, paske li pran plis tan pou yo monte, antre, vin tounen, kòman m ta di sa, vin tounen carbohydrate nan kò nou, ki bay kò a yon chans pou l pa genyen, tankou de minit yon moun fin manje yon bòl diri blan, yon moun fin manje yon diri mawon, moun ki fin manje diri blan, sik li ap monte pi rapid epi pi wo pase moun ki manje lòt diri a. So, mezanmi m yo, ann nou fè efò sa yo. Men avan m ale, m te vle fè si ke nou konnen, pa egzanp, kèk siy ou ta dwe konnen, ou ta dwe gade si w ta genyen yo, li enpòtan pou wè doktè pou konnen kisa w genyen. Pa egzanp, si w ta wè se toutan w ap swaf, ou pa janm p ap swaf, si w ta wè w fatige anpil, ou pa ka fè anyen depi w leve w gon fatig ki san rete. Menm si w manje, menm si se pa grangou, se pa kòmsi ou just fatige. Si w ta wè tou, w ap pèdi pwa, si w ta wè vizyèlman vizyon w chanje, si w ta wè w ap pipi souvan, ou ta wè w ap gen tèt fè mal, nou mande w tanpri pou w ta eseye tcheke yon doktè paske sa yo, yo pa nòmal. So, sik ou dwe ant 80 a 100. Sa se sa ki nòmal. Depi li 101 a 125, yo di ou se yon moun ki nan wout pou fè sik. Si l pase 125, yo di ou menm ou se yon moun ki fè sik. So, mezanmi m yo, kenbe m konn anpil legliz yo, anpil kote yo tcheke jan de bagay sa yo, lè yo fè health fair, yo tcheke jan de bagay sa yo pou ou, yon fason just pou ka konnen ki kote ou ye. E so, li enpòtan pou eseye fè jan de bagay sa yo pou ka konnen ki kote ou gaye. Nou konnen, mwen toujou fè fini videyo yo pa yon pawòl sou sa k ap pase kounye a la. Kounye a nou konnen case yo, yo ap ogmante chak jou. So, m ap mande w tanpri kontinye pran menm prekosyon ou t ap pran avan yo, pa neglije yo paske bagay la vin pi grav ke jamè. Se te zanmi w, Mebrina ki te ansanm avèk ou. Mwen kontan dèske ou te avèk mwen e m ap mande w tanpri kontinye gade videyo yo, kontinye pataje yo a tout moun ou konnen. Bondye beni tout moun, n ap wè nan yon lòt videyo.